Si aktris ayisyen sa yo te fanm, ann swiv. Bonjour, hello, sa depan, bonsoir, sa depan de a kilè w ap gad videyo sa. Bon, si atis ayisyen sa yo te fanm. Mezanmi, pou jan m wè mesye sa bèl, m panse si l te fanm. Bon, li pa t ap lèd, li t ap pasab, li t ap pasab kanmenm. Wi, ban m swiv mesye sa kounya. Hehehey! Bon, moun k ap travay foto sa, m gen enpresyon se sou fanatik yo travay foto sa yo. Paske si l te renmen mesye sa, li pa t ap fè sa konsa, li te ka fè l pi bèl. Antouka, tèt chaje. M tèlman ri videyo sa, timoun. Gade sa m wè. Oh, hello madam Roudina. Kòman w ye? Roody pa t ap mal. Men w kwè sa se Roody sa? An an. So guys, nou wè sa m di nou an, sa son kesyon de fanatik. Moun ki travay foto yo, se si l fanatik moun nan l fè w bèl, si l pa fanatik moun nan l fè w lèd. M pa renmen sa ditou, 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 ditou. Pimp, pimp, hello! Tèt chaje. Moun sa pa fanatik Shabba ditou, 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 ditou. Paske Shabba gen yon bèl koulè. Si l te fanm li pa t ap konsa, li t ap pi bèl. So, moun nan byen travay foto Shabba, silvouplè. Hello, Tati Medal. Oh. Ay, gad yon grimèl. So, guys, m pa vrèman ka di anyen de foto sa paske m pa, I don't know. M pa ka vrèman di anyen de foto sa. Paske mwen sa son grimèl. Way, moun nou pral wè a la, non sèlman nan reyalite a ou deja wè, lè w ap gade l ou wè se kòb, men si l te yon fanm tou, ou t ap deja wè se yon gran tèt de limena. Ou deja wè kòmsi se lajan w ap gade lè w ap gade kòb. Epi lè y ap pale w de chokola, ou konprann bèl ti koulè. Donk se sa, m renmen sa anpil. E mesye sa, oh! Waw! Li t ap fè yon bèl moun. Sensèman, mesye TJ t ap fè yon trè bèl ti fi, yon trè bèl ti fanm, yon trè bèl ti grimèl, yon bèl blond. Tèt chaje. Si w renmen videyo a, pa bliye abòne.